Ayiti gon sèl chimè l rele Leta. Pa gen lòt chimè Ayiti. Wi, paske se yo ki Sèl chimè ki gen Ayiti a rele Leta, paske pa gen chimè ki konn vwayaje, ki konn al ankenn kote. Kòman w konprann w ap viv nan yon peyi? P-Douce pral Site Solèy oubyen Madi pral Site Solèy oubyen m pral Gran Ravin oubyen m pral Vilaj, epi w tande nan radyo ke nou pa gen dwa al nan zòn sa yo, epi pandan eleksyon an la gade pou wè si tout moun k ap goumen pou pouvwa a p ap antre nan zòn sa yo. E y ap antre nòmal. W ap wè eleksyon ap fèt, moun nan al mennen kanpay li Gran Ravin prezidan an. Sa di kote yo di m pa ka pile a e gang ki la sèlman. Prezidan an li menm l al fè, l al fè kanpay la wi. Men m a jwe pou pèp wi, P-Douce a jwe pou pèp wi. Sa di peyi Dayiti menn gon pakèt pwoblèm menn. Yo kite kot mò a ye al kriye sou sèkèy, ou wè sa m di w nan? Monchè non. Mèsi Madi. So n ap di 19 000 moun k ap swiv nou e m konnen gen anpil moun Ayiti ki anba live lan. Sonje moun ki Etazini yo, Lafrans, Kanada, lòt peyi, si nou vle fè yon don, fòk nou mete 15 kòf nan kòmantè lan lè n ap fè l, mete 15 kòf. So, ou ka mete 15 kòf avèk yon ti kè, epi n ap konnen kòb sa nou pral bay moun Kenskòf li. Nou poko konn kòman, men n ap chèche yon mwayen kanmenm pou moun yo, pou nou bay ti patisipasyon pa nou. So, si chak moun fè sa, si, you know, dyaspora, si yo fè sa, m panse ap ka gon ti, li p ap ka ranplase moun ki pèdi lavi yo, men ap ka gon ti soulajman avèk, you know, avèk zòn nan, avèk moun yo. So guys, m p ap ka pran tout moun, jan m di nou an, paske m konnen, e Kalash, m pa konn nan ki zòn, m pa janm konn nan ki zòn ou leve an Ayiti non. Anfèt, mwen menm se nèg Matisan. Matisan, ok. Espesyalman senkyèm avni Bòlòs. M sonje ke, m ka di ke Ayiti pran yon moun ke m te pi renmen nan vi m, ki se gran frè m. Yeah. So, m pèdi gran frè m anba a, pandan ke m ap sot travay anndan Oloffson, dan yon enstale son pou Richard Moss, chak jedi swa. Epi se de la, la m ap, nan, m ka di nan mèkredi, mwen Mami se n chita, n ap manje ansanm. Te gen yon machann aleken k ap pase, nou chita, n manje. Epi nan jedi, m al travay, m al enstale son. Pandan m ap antre, pa gen yon lide m ki di m konsa, antre a pye. Pandansetan, m te ka annik fè wout la a pye, m al lakay mwen. M just pran yon moto devan otèl la, epi pou m al lakay mwen. Pandan m prale, m gen yon grann, yon bon zanmi m ki di m konsa, k ap vann pate, li di m, a, chita la manje pate a. Li fè yon pate pou mwen san ke m pa menm ba l yon goud menm. Li fè m chita manje pate a bò kote l la. Epi se de la, la, m di, a, mèsi manman cheri, epi m pral lakay mwen. Pandan m pral lakay mwen, al fè yon ti repoze m. Imajine m sot fè yon nwit, m pral fè yon ti repoze m. Kounye a, toulède zanmi m yo vin parèt. Sa grann li sot ban m pate a avèk yon lòt vin lakay la. Y ap trip sou mwen, bagay sa. M di, a, mesye, kite m fè yon ti dòmi. Epi nèg yo di, a, w p ap dòmi, ann sot deyò. M di, a, kite m fè yon ti dòmi non. M di, a, m p ap dòmi. Epi menm moman, m tande po, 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 po. Kounye a, menm moman m tande tire yo, m di, shit! Mesye, kounye a, gen pou wè ti jèn k ap tonbe konsa, wi. Pandansetan, se frè m k ap pran bal. Se frè w, my God. Yeah. So, lè kòmsi m ap bat pou m mete sandal nan pye m, paske menm moman m tou pa santi m nan mood sa ankò menm, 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 menm. M ap pran sandal pou m met nan pye m. Pou m met sandal la nan pye m nòmal, m mete l twa de gòch. Tèlman bon sans mwen gentan pa sou mwen. E menm moman m ap sot deyò ansanm a nèg yo, epi m wè de bon zanmi frè m nan k ap kouri vin sou mwen avèk san sou yo. Nèg yo di m konsa, m wè nèg yo bap yo met men nan kou m. Kounye a m di sa k pase, lage m pou m konn sa k genyen bagay sa yo. Nèg yo di a, yo, Chawa pran bal wi. M kwè gen moun Matisan anba live lan la. Nèg yo di a, Chawa pran bal wi. Gran frè m nan te bay tèt li non Chawa. Kounye a, menm moman, m di kòman sa bal? Yo di a, li pa gen anyen, li just nan oksijèn. Manti, frè m nan mouri sou plas. Yo jis pa vle di sa. Tout lè l pran bal la, li mouri sou plas, nèg yo just pa vle di m sa. Paske m ka di menn, m pa yon nèg ki jwenn lanmou papa, ou konprann? Papa m mouri depi lè m gen 8 an. M pa vrèman kòmsi bagay a manman m vre. M leve avèk bòpè epi sè frè. Si tout fwa ke nou wè kòmsi mwen menm jounen jodi a wè m ap bay ti frè m lanmou, se paske konsa gran frè m nan te konn trete m. Ou konprann? Bon, a chak fwa. Ki ane sa fèt? Sa fèt an 2014, 6 jen 2014. E se youn nan rezon tou ki pral vin koz m kite Ayiti. Paske tout zanmi, zanmi danfans mwen yo tout nèt di yo pap vin mouri menm jan avèk frè m nan mouri a. Yo prefere mouri pou sa yo konnen ke yo mouri pou sa yo pa konnen. Imajine w, on nèg tankou m, kijan m pral fè kòmsi di ban m al, ban m desann Ayiti? Ki zanmi m pral jwenn? Ou konprann? Chak mwen rete konsa la m tande yon nouvèl vini, yo, entèl mouri, m di, oh, entèl mouri, men se, men a just mouri pou sa ke l konnen kounya. Ou konprann? E sa k fè tou, wè la m tande istwa tout moun ki la nèt. Men a chak fwa kòmsi m rive nan istwa sa, m anvi leve, paske bagay sa yon ti jan fistre m mwen menm nan yon sans. Yo enèvan ya pou tande kòmsi E l mouri jèn. Yeah, misye mouri jèn. Jèn, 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 jèn. Jan m di an guys, m pa konn ki moun k ap gade live sa, but gen anpil jèn k ap kite peyi an jou aprè jou paske yo pa gen lòt opsyon ke kite. Sa li pa bon paske kisa k fè yon peyi, se lajenès, se nou menm nou tout ki la, se lè n pral fè timoun, pitit nou fè timoun, se sa ki fè yon peyi. So, si nou tout ap kite, nou tout ta prefere mouri nan raje, nou tout ta prefere pran kann tè vini, m panse yon peyi pa ka gen yon fiti konsa. E si n kontinye konsa, Li pap bon. E kolonèl, kot kolo, li pa la? Ki kote ou leve kolonèl? M fèt Kriswa, m leve Soufò, m al retounen Kriswa ankò. Kriswa, ok. So, èske jenès, kòman jenès ou te ye, tankou ti kolo, èske ou te pase de twoma? M konnen ou pap M konnen nou tout la pase de twoma, men ban m yon twoma ke w te pase nan zòn nan. Rat pa kaka leve sou mwen, chat leve sou mwen, tout twoma yo pase sou mwen nèt. Si m pa t gen bon paran m te ka al nan rat pa kaka. Alepòk bèlè la. Ou di si w pa t gen bon paran ou te ka antre nan rat pa kaka? Yeah. Yeah. Tout bagay yo. Sa se yon lòt opsyon ke jenès yo pran tou. So, m toujou ap goumen, m toujou kenbe tèt mwen. Nan yon liy dwat. Manman m te renmen m anpil. Li te toujou fè, li te toujou moutre m kijan pou m viv, pou m respekte moun, pou m bay moun lanmou. Pi gwo bagay manman m te fè pou mwen, li pa t janm vle m manje nan men moun. Sa toujou rete kòm yon gwo fòs pou mwen. M pa janm met lide m sou bagay moun. But, apre sa, depi yon ti jèn ou konnen w fèt Ayiti, se goumen w toujou ap goumen depi anndan geto w sòti. So, gen moun ki dèyè viktim mwen, yon lè m lakay mwen paske m konn met ti rad sou mwen nan zòn nan, e rete m rete m wè polis vin chache m. Sa k fè polis vin chache m, yon toutè k gen nan zòn nan, paske depi polis yo arete m, yo pral mete m nan prizon, yo pral di m bay manman m bay 45 mil dola, 50 mil dola, epi tou polis yo, tankou yon bakòp polis. Men gen toutè nan zòn nan k ap fè arete, tankou yo ka wè tankou Jerry la, yo fè arete Jerry pandan Jerry inosan. Paske Jerry ap met rad sou li, kounye a lè Jerry al nan komisarya, yo mande 40 mil dola, 50 mil dola pou pa mete l penitansye alepòk. Men bon chans pou mwen sa te vin rive m lè misye sòti avè m, bakòp chèf yo pral rale zam pou yo pran m nan kriswa, m lage pye m. Bondye epanye m. Depi lè sa m pridan. So, m konn rive kote m wè Nèg a zam nan men yo, mwen m la m ap gade, ou konprann, zanmi m gen zam nan men yo, m ap gade. Dèfwa m konn pase m al bwè yon ti byè avè yo, m ba yo konsèy. Epi tou, si zanmi te ka enfliyanse m, m te ka yon bandi tou. Men m te toujou kwè nan tèt mwen, m te gen rèv mwen, m te. So, se pa sa k bandi yo k pa gen rèv non, se leta peyi nou ki fè peyi a konsa. But, Depi w goumen pou rèv ou, w ap reyalize l. Se pa al kenbe zam al detwi lòt moun. Konprann? But se pa sa l ye. Si se zam, si se bal yo ba nou. So, nou oblije kreye bandi an pou tout moun ka viv nan sans paske bandi yo menm, yo gen milyon kounye a y ap fonksyone. Gade sa yo fè Kèskòf. Kote yo jwenn bal, kote yo jwenn zam? Kès ki ba yo? Leta. Konprann? Paske pral gen eleksyon, yo vle eleksyon, yo pa vle eleksyon. Sa k fè sa? Paske ou ka wè menm moun k ap di yo pral fè eleksyon, menm yo menm ki ba bandi yo kòb ankò fè masak. Ou ka wè bandi yo ta, lapolis te gen misyon pou l al fè, pou l al, pou l al, pou l al, pou l al, pou l al mennen ankèt sou lòt bandi, yo tire la. W ap wè kou yo moute anlè, yo pral tire Gonayiv. Gonayiv yo tire vilaj. Kounye a w p ap janm ka fè operasyon. Yeah, so, Bandi yo gentan gen plis pouvwa nan men yo. Èske w pa konprann sa m di w la, Madi? Yeah, m konprann egzakteman sa w di an, Kolo, but Haitian Reality Show, nou pa vle get too political. Wi, nou jis vle sansibilize moun k ap gade yo, paske nou pa vle alèz avèk, paske, oh, ok, gon Kenskòf, e gon masak Kenskòf, ok, like, lavi kontinye. So, m panse, sa w di a gon reyalite ladan, nou tout konnen l, but nou jis pa vle get too political because nou konnen kòman sa ye deja an Ayiti. Mèsi, Kolo. M konnen Triomphe ou leve Kafou tou, right? Gen anpil moun ki sot Kafou la, bizarman. Èske, kòman jenès ou te ye pa rapò a kounye nan zòn ou leve a epi kounye a, zòn sa, kòman li ye? Avan w kòmanse, gon moun ki di yo panse fò tout moun ta pale, so m pa gen pwoblèm pou sa fèt. Sonje prime time fini a 10h30, so si tout moun te ka ale rapidman, m ta byen kontan tande ti istwa nou yo. Share it with everyone pou tout moun an Ayiti ka konnen ke malgre nou nan Haitian Reality Show, but nou pase de trauma tou, se pa sèl yo menm ki ap pase de trauma. Wi, rapidman. Mwen se yon moun ki fèt Kafou, mwen grandi Kafou, espesyalman Wanni. Mwen fè parèt gen kot plaj Izolan. E an dènye lye, mwen ale kot plaj 20, ki tou prè kot plaj 18. Donk, mwen konnen Kafou byen. Tout lè mwen te Kafou, mwen t ap viv sou yon libète, sou kondisyon. Se kòmsi ou lib, w ap mache, men ou pa fin lib vrèman, ou gen de boundaries. W ap fwote avèk moun k ap fè tout kalite zak. Sou pwen sa, mwen salye tout fanmi moun ki viktim yo, mwen pataje senpati m ansanm avèk yo. E m panse ke se yon moman de kouraj, de fòs. E m panse ke gon sèl vi, se vre, men nou la. M voye fòs, kouraj ansanm avèk nou e ke lavi pa fini. Mwen menm espesyalman sou ka mwen se yon moun ki viktim paske espesyalman tou mwen te atann sa t ap rive la paske mwen te fè memwa mwen sou dwa penal espesyalman sou masak Lasalin. Mwen te fè memwa mwen e masak Kenskòf tou sa. Se de choz k ap anpire de jou an jou. Paske si w ap swiv byen an 2021 nou te gen yon ensekirite alimantè ki te 5,1 milyon abitan e kounye a nou nan 9 milyon prèske 10 milyon menm. E kounye a ou arive nan yon faz kote ke ou pral gen eleksyon. Men kounye a la, sa ki an je nan pwoblèm nan, nou pa gen pwoblèm leta, nou pa gen pwoblèm pèp, nou gen pwoblèm konsyans. Depi nou gen konsyans lan tout bagay ap fèt. Anyen ankò. Paske yon bandi, yon leta pa ka leve yon bon maten, li di li pral fè eleksyon, li pral pran tèl zòn, li pral dis, li pral. Se jis pwoblèm konsyans. E chak fwa m tande sa yo, m santi ke kòmsi m ap rete pi lwen peyi a e ke l pa bon mwen. Li pa fè sans ditou. M pa ka ke, m pa ka on etranje nan pwòp peyi m. Yes. Li pa fè sans. Jisteman, ou etranje nan pwòp peyi w. Ou etranje nan peyi w, ou parèt nan yon zòn, yo mande w kiyès ou ye. Yeah, li. Shit. Franchman. Rapidman gon moun ki di, sorry ak moun Kenskòf, mwen tèlman fache, mwen kriye, mwen ap prepare m pou m ale, kite peyi m viv mesye. So, m panse, m sonje m di nou, si nou fè de kòmantè oubyen si nou, bon, m panse n ap plis fè de kòmantè, si gen mo Kenskòf lan ladan, pwodiksyon pran desizyon pou yo bay montan sa a moun Kenskòf, jis pou bay ti patisipasyon pa nou. Sonje nou tout ka mete men, nou tout ka mete men, gen 20, gen 19 000 moun k ap swiv nou la, prèske 20 000 moun. So, si nou chak bay ti patisipasyon pa nou, nou ka fè yon little bit of change. Mèsi Triomphe, ou di yon gwo bagay. Wi. Sa k di a, tout kote nan Pòtoprens baryè moute. Nan gwo lari Pòtoprens, ou wè depi l fè nevè baryè moute. Yes, sa. M pa ka konprann non. Baryè moute tout kote. Nan gran lari, nan gran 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 lari. Tankou w ka pase sou Boudon an, w ap file desann lè w gade yon baryè. Fò w ouvè pou w pase. Wi, Kelly, nan ki zòn ou te leve? M ap salye tout moun ki branche la, k ap gade show sa. So, m ap di kondoleyans avèk moun Kenskòf yo. Bon, pa sèlman moun Kenskòf, paske chak vye sa ap repete. Donk mwen, mwen leve Okay, nan sid. nan pwovens lan m te leve, sa vle di sitiyasyon sa yo, m pa t vrèman viv yo, men aprè yon tan mwen te moute Pòtoprens e mwen te viv, mwen te fè yon eksperyans paske mwen te prale Sodo, m t ap kondwi yon machin epi m pa t konn ki wout pou m te pase. Yo te ban m yon wout pou m pase. Lè m ap pase, m wè yon pakèt nèg do tounen avèk gwo manch long kenbe nan men. Men chans pou mwen, nèg yo pa t tire sou mwen. E m te tèlman ap kouri machin nan, lè m wè nèg yo m te pè, kawoutchou machin mwen te eklate. So, m te oblije kondwi konsa. Apre sa, kote m al leve pàn machin nan, se nan baz 400 Mawozo toujou. So, m te reziyen m avèk sitiyasyon an, nèg yo te di m pa bezwen pè. Y ap jere sitiyasyon mwen. Efektivman vre, nèg yo jere m, apre sa m ale. Epi ankò, mwen gen yon kouzin mwen e ki rele Fernande ki t ap vann nan mache Kokoye. E yon kouzin ki te vrèman chè pou mwen, nèg yo asasinen l. Nèg yo asasinen l, yo tire l, ou konprann. So, sitiyasyon sa yo chak jou y ap repwodui nan peyi an. Se yon sitiyasyon ki vrèman tris e nou vrèman pa ka deal avèk bagay sa yo ankò. Bagay sa yo vrèman tris. N ap di Leta pran sa an chaj, pran men nou, pa sèlman pran lajan gagote, bay pèp la yon chans pou yo viv. Nou tout la. Nou tout la. Se pa byen n ap byen viv isi. Sitiyasyon yo vrèman konplike isi pou anpil Ayisyen. Anpil nan nou ta renmen tounen lakay nou. Men malerezman nou pa kapab. Ou konprann? So, mwen twouve ke fòk leta ta di ase avèk sitiyasyon sa. Ou konprann? So, m ap di, m ap mande chak grenn moun ki la, e pou nou di 3 fwa nou bouke pandan n ap, men ki gen bando a, n ap leve l anlè konsa, n ap di nou bouke, ann ale. Sou 3. Tout moun, silvouplè. Men ki gen bando a. N ap di 3 fwa nou bouke? 1, 2, 3. Nou bouke! Nou bouke! Nou bouke! Rapidman, gen yon fanatik ki di, ouvè chat la pou aswè a, nou di n ap pote solidarite pou moun Ayiti yo ka swiv omwen pou aswè a, fòs tout moun, Team Kenskòf. Li, moun Ayiti yo ka, mèsi Ana Manana pou don sa ke w fè. Wi, so, pwodiksyon ouvè e live lan bay moun Ayiti, but m pa kwè yo reyalize ke chat la fèmen pou moun Ayiti yo, so si yo ka ranje sa silvouplè. Mara di ouvè chat la pou moun Ayiti yo wè, nou pa ka di n ap sansibilize moun Ayiti epi nou mete l pou members only. Li pa members only, Mara. 20 000 moun k ap swiv yo, moun Ayiti yo la, men m panse pwodiksyon pa reyalize ke yo pa ka comment. Ok? Yes, so, rapidman, Eliante, ou fèt an Ayiti? Yes. Nan ki zòn? Mwen fèt Vila, e m leve Vila avèk Akayè. Akayè, ok, yeah, m konn al Akayè tout tan, paske manman m soti Lagonav, so nou konn pase Akayè pou nou ale Lagonav. Kòman anfans ou te ye anvan ke w te kite Ayiti? Èske te gen twoma? Èske w te gen yon bèl ti anfans? Pou mwen menm, m ka di m te gen yon bèl ti anfans. M vin isi a 15 an. M pa t konn tande de bagay gang. E pandan m isi, m tande bagay gang yo. Yeah. So, kondoleyans ansanm avèk moun Kenskòf yo. Bagay sa fèt plizyè kote. Manman m soti Jan Deni, te gen yon masak ki te fèt Jan Deni tou. But yeah. Mèsi, Eliante. E dènye fwa, ou pa, ki dènye fwa ou ale an Ayiti? Depi lè w ale, ou pa janm tounen? Oh, m tounen. Yeah, m ale plizyè fwa, wi. M ale, dènye fwa m te ale 2022, m panse. 22, yeah, m panse epòk 2022, 21, se lè sa Ayiti te gen yon ti soulajman kote ke nou te gen anpil, m kwè sa se te yon record kote ke nou te gen plis dyaspora k ap antre soti nan peyi a. So, m pa janm di l te bon, men se te yon record ke nou te bat kote ke nou te jwenn plis dyaspora k ap antre soti anndan peyi a. Kòman sa te ye an 2022? M te tande yo te di Pòtoprens, anyen pa t rive. Oh, w te al Akayè? Akayè, yeah, Akayè. Ou pa t ale Pòtoprens? M pa kwè m pase, e la m te desann airport lan. Wi, airport, so, ou annik kite airport lan epi w pa. Yeah, pa t gen anyen. M pa t jwenn anyen. Ok, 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 ok. Rapidman, this segment should be public. It's a.